twa kalòt pou te pran anba, pou te pou te sispann avè sa. Manje mwen fè video, y ap fè video manje. Li pa vle manje, manje li ka fè video. Manje. Manje. Ki kote yo te ye? Sa yo t al fè dèyè a? Manje, manje. Ah, yo viv twòp. Moun ki viv twòp. Mwen nan do a. Enjenyè se la. Vwala, e nou salye tout zanmi IF Aktyalite. Nan moman sa, nou an dirèk devan anbasad amerikèn kote nou wè e gen plizyè e moun ki kite lakay yo akòz akòz Ki bagay kaka sa w ap fè m sa? Pa fè m kaka sa! Ou fè sa plizyè fwa mwen relakse l. W ap dekontwole m menm. Ou pa Pi mal ke Gigi. E mesye kòman kot nèg la menm? Pa rete jwe. Se pa rete jwe se pou lòt kote. E PDG w ap fè live la pou nou ap jwe ladan. Men moun k ap desann live la. Ou pa menm pa moun k ap desann live la. Sou pèp k ap soufri. Ah, relax, ou anmède m twòp. Yon nèg kal nan dosye, epi li met telefòn li sou live, yo lage live la. E nan dosye W ap mande kisa ou vle. Yo te fè Chabali sa Lasalin. Wi, Chabali. Lasalin. Byen pase wi. M pa ko menm pataje. Tout machin tout nan lari nèt mesye gwo machin mesye. Vwala, e nou salye tout zanmi k ap swiv IF Aktyalite nan moman sa. E nou an dirèk devan anbasad amerikèn kote depi dimanch e genyen e anpil moun ki kite lakay yo akoz bandi k ap tire yo pa ka rete. E nan moman sa yo oblije vin refijye yo devan anbasad amerikèn nan moman n ap gade la. Se konsa devan an ye, nou wè genyen timoun, genyen granmoun, e genyen tou k ap manje selon sa yo fè nou konnen. E yo te pote spageti pou yo, men fòk nou di nou spageti sa se pou yo bay timoun yo, se pa pou granmoun. Jiska prezan la a, yo fè nou konnen ke e se rete y ap rete tann paske se devan anbasad la ki gen sekirite, se sa k fè se la yo vini pou yo kapab pran refij. Jan n ap swiv la a, e se konsa devan anbasad amerikèn li twouve l nan moman la a kote nou wè e genyen dè santèn de sitwayen yo menm ki vin refijye yo devan e anbasad amerikèn la, zanmi entènot k ap swiv IF Aktyalite. Tout yè. yo fè nou ankò? Olye wi, nèg yo aranje yo pou yo mete sekirite nan peyi a pou n tounen lakay nou, yo prefere ouvri yon bagay Biden. Lè w ouvri bagay Biden ou an, kounye a w di tout Ayisyen kite peyi a. Lè yo tout fin kite peyi a, peyi a va kraze l kraze. Lè w fini yo menm y ap antre yo vin pran l. Kisa yo wè? E paske yo wè gen richès andedan peyi a. Paske nan dènye dat n ap viv la yo, e Ayiti gen rezèv petwòl la, e la k gen lò, e la ki gen iralyòm, konprann, e la k gen kwiv. Fè yon ti avanse bò isi. Pou yo ka fè milyon. Konprann? Pou yo ka eksplwate nou, pou yo fè milyon. E sa k fè yo fini ak jenès nou an nèt. Yo pa met lòt bagay nan tèt jèn nan, se zam epi yo ouvri Biden. Pou sa k pa vle kenbe zam yo. Sa k vle kenbe zam, yo ba yo zam, sa k pa vle kenbe zam, al Biden. Ou menm nan ki lokalite ou soti? Mwen menm zòn pa m nan, se Onavil. Matisan, m gen kay Matisan yo mete m deyò Matisan m di l deja. Kounya Onavil m al fè vye kay mwen pou m pran refij mwen, yo mete m deyò ladann ankò. Nou met yon mouvman anlè a ki se rele Fòs Pwogrè Donavil pou n te ka kontrekare nèg yo avèk bout manchèt nou. Lè nou rele Leta pou yo lapolis vin ba nou sipò, yo mande fò n ba yo lajan. Yo gon blende chak 15 jou y ap fè w ranje blende. Chak 15 jou, y ap pran nenpòt 200 mil goud, 300 mil goud nan men w pou yo ranje blende. Lè fini, y ap fè kamyon pase. Bagay la sot wo, l pa sot ba non. S on bagay, si e pa la pou moun yo vini pou n soti nan sa n ye a. E sa k fè n ap fè apèl ak lòt moun ki lòt kote yo vin devan anbasad la. La anbasad la e pou nou l ye. E lakay nou l ye. Li pa fout lakay blan. E lakay nou l ye. Si l te lakay blan, yo t ap gentan fout depòte nou deja. Men fout lakay nou l ye. Nou bwè dlo a jete chase a la. Nou manje bagay la jete vomi la, kaka la. Paske lakay nou l ye. Lè y a gade y a wè sa n ap fè a pa bon pou yo, y a chache yon fason pou yo mennen nou lakay nou. Paske nou pa bezwen lòt bagay. E sekirite sèlman n bezwen. Nou gen manje lakay nou. Gen moun ki pati kite depo diri, ki gen pil manje lakay yo la wi. Yo pa ka al pran manje pou yo manje non. Konprann? Kisa nou pral mande vye blan? Sa moun sa yo ka fè pou nou? Yo pa ka fè anyen pou nou. Men sèlman nou menm, nou mande yo ba nou sekirite pou ke nou tounen lakay nou. M se pòt pawòl mouvman Fòs Pwogrè Donavil ki gen non li Anperè Arius Louima. Mèsi. Ou pa t gen ankenn fanmi pou kò w t ap viv lakay ou? Fanmi? Èske se pou kò w t ap viv lakay ou, pa gen madanm? Ah ba tout fanmi m nan lari wi. Madanm, pitit, frè, sè. Mezanmi, e pa de moun. M gen yon sè m. Gang antre lakay li, yo pran mezi sa l gen nèt. Li lage nan lari a 6 timoun. M gen yon lòt frè m ankò. Misye gen 4 timoun, li lage nan lari a tout timoun yo. Mwen menm ankò, premye rive nèg yo rive lakay mwen, dife wi yo met lakay mwen. On vye machin m te gen m t ap chache lavi m nan lari a, yo boule l wi. Konprann? Yo boule l wi. Mwen men sa k fè m ap mande, èske lemonn pa wè sa k ap pase la a? Pandansetan, Ameriken ap vin fout frape lestomak li. Men, Gran pisans. Nèg a zam sa yo ki vini nan zòn nan, nou pa konn poukisa yo vini, èske se teritwa yo pran? Nèg zam yo? Wi, nèg. Djòb y ap fè pou Ameriken, djòb y ap fè pou Ameriken, djòb y ap fè pou Ameriken, yo bezwen peyi a. Ou pa tande sa m sot di w la? Yo ouvri Biden pou fè jèn yo kite peyi a. Sa k pa vle ale, k pa gen volonte pou y ale, yo ba yo zam pou yo fè djòb pou yo. Kalkile w pou w wè. On nèg ki gen yon zam nan men l, ki ka vann 5 a 7 mil dola ameriken, epi k pa gen yon bon sandal pou l met nan pye l, ki kote l jwenn zam sa? Se pa ameriken k ba li l? Ki kote bal yo soti? E ka ameriken bal yo soti wi. Zam yo, e ka ameriken yo soti wi. Kalkile w pou w wè, polis nasyonal la pa gen zam pou l fè operasyon, epi gang nan gen zam, gang nan gen gwo kadach, li gen AK 47, li gen Trevor, li gen Galil M1 M14. Ey, lè bandi a gon M14, polis nasyonal la se yon M4 li genyen wi. Se yon M4 li genyen wi. Sa di, bandi a gen posiblite pou l fè antre zam ke lapolis e ke fòs de lòd yo, ke fòs de lòd sa fout li deyò nan peyi a, al jwenn foul restavèk li a, papa. krèy yo genyen kòm anbasad, anbasadris, m pa konnen sa yo rele yo a, epi bay moun ki ka dirije peyi a peyi a. Kòm mwen menm m se yon vye rat mwen ye, m deja mouri deja, m pa pè santi. E sa k fè m pran responsablite m ke pou m pale pou popilasyon an ki bezwen tounen lakay li. Nou pa gen lòt bagay nou bezwen ankò. Mèsi. Swiv sitwayen sa li menm ki pa sispann mete dlo nan bouch li pou li kapab pale. E malgre gen moun la yo menm yo pè pale, men li menm li deside kanmenm pou li kapab fè revandikasyon li pase. Zanmi entènot k ap swiv aktyalite, e jan nou di la, nou devan anbasad. M ale m pa vire mwen Onavil, gang tounen mete m deyò Onavil ankò. M ale pa vire m ka yon vwazen yon zanmi mwen, gang tounen mete m deyò ankò avèk yon pakèt timoun, yon pakèt lòt fanmi. Menm jan ou wè pil moun sa yo la, depi dimanch nou la. Nou la depi dimanch, nou oblije vin refijye nou la pou ke nou chache ti kal sekirite, paske nou santi pa gen okenn la pou gen. Ale lakay ou a se yon bagay pou Ayiti. Nou bezwen l. Paske pa gen lòm ki t ap rann nou sèvis sa apa de Bondye. Se Bondye sèlman ki te ka rann li. Paske l wè gen yon bagay ki enterese l Ayiti, ki fè l pran tout moun yo, tout sa k gen lespri yo, l deja pran yo, l mete yon zam alamen pou manje lòt pi piti a yo, souse san yo. Kounye a l bezwen pou l retire nou la, epi li menm pou l antre pou l fin pran rès la yo. Kisa w ap mande otorite yo? M mande otorite yo pou yo ban nou sekirite, ban nou lapè nou nan peyi a, paske nou pa gen lòt kote nou prale. Nou pa gen ken kote ankò pou nou ale. Se la manman m te fè m, la papa m fè m, se la m fè pitit mwen yo tou. Se la m fè edikasyon. Gade yon timoun fenk sot nan nevyèm, depi avanyè y ap kole zam nan tèt li. Kounye a oblije se yon lòt vwazinay ki pran l k al lakay li avè l pou mwen pou l al ba l remèt fèy pou mwen pou m pa pèdi. Yo pran tout sa l te genyen li, ti telefòn li, ti kòb li, yo ranmase tout mwen menm. Ti monnen m pou m al nan lari, yo ranmase l nan men m. M mande otorite yo pou yo ban m chans mwen. Ba moun chans yo nan peyi Dayiti. Pou ameriken vin mete lapè nan peyi Dayiti pou pran moun li yo, pran sa k pou li yo, ba nou lapè nou. E sa m mande. Ala. N ap swiv la, se konsa e devan anbasad amerikèn nan ye nan moman an, n ap swiv la. E kote genyen timoun kou granmoun yo menm, yo oblije kouche akoz yo pa genyen yon lòt kote yo kapab refijye. E nan moman n ap swiv la, zanmi entènot k ap swiv IFAKtyalite nan moman an. Nou mande sekirite. Nou mande sekirite. Nou pa gen mwayen, nou pa gen anyen nan men nou. De men nou vid. Epi nou pa gen sekirite ankò. Sa vle di, ti mari p ap monte, ti mari p ap desann. Nou p ap kite peyi a konsa. Sa y ap fè pou yo fè. E nou p ap bay legen. Kisa ki mete nou nan lari jodi a, Yon granmoun ti kal tè m te kontan. Li ale li tonbe, li moun nan tou mande m tè a, kounye a se ka yon moun m ap dòmi nan lari. M rete ak 4 timoun, ak 4 timoun nan men m. Mwen gen youn k ap fè nevyèm ane, menm peye m poko ka peye l, li pa al nan egzamen poutèt kòb. Se ka yon vwazinay m ap dòmi. Lè polis yo ap pran foto nou, m pa konn. Vwala, zanmi entènot, nou di w mèsi paske ou t ap swiv IF Aktyalite. Fòk nou di nou se konsa e sitiyasyon an ye e o nivo de anbasad amerikèn e kote popilasyon sa li menm bandi anpeche yo rete lakay yo e yo kouri anba kout bal, yo oblije vin refijye yo devan anbasad amerikèn nan la e yo oblije vin refijye yo devan anbasad amerikèn nan nan moman la. E nou di nou mèsi paske nou t ap swiv IF Aktyalite nan moman la. E rete konekte IF Aktyalite, pa bliye nou sou YouTube, nou sou Facebook, nou sou Twitter, nou sou Instagram pou w kapab toujou jwenn tout enfòmasyon. E nou kite nou.